Ayisyen ki rayi Ayisyen yo. Konnen ke moun sa yo pa ka gen rèv o. Y ap pran chapo, y ap fè konfli anba dlo. Lavi Ayisyen pou plis fè leve men yo. Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen refize ede Ayisyen. Fanmi mwen yo, zanmi m yo, moun mwen yo. Jodi a m vle fè yon mukbang pou m ka, m ap al nan McDonald lan la. M al pran ti breakfast. So, m al pran breakfast la avè m. Apre sa pou nou ka manje ansanm. E m ap mande tout moun ki poko abòne yo. Sa n ap tann toujou? Sa n ap tann toujou ki fè nou poko abòne? N ap pèdi. Abòne chanèl la. Ok guys, e m ap di mèsi tou a tout moun ki abòne. M gen anpil moun ki pa konnen m, yo abòne sou chanèl la. And moun ki konnen m yo tou, m pa konn sa y ap fè ki fè yo poko abòne. Ban m sipò nou, si nou konnen m, m pa konn pou ki rezon. Anyway, e n ap al manje ansanm, m al pran bagay. Oh, solèy lan, bagay. Al manje ansanm. Nan McDonald lan. M achte yon ti breakfast pou nou ka pale, ok? Kounya m ap desann la, m ale. Oh, m ale twò lwen. M pa ta ka ale nan driveway la. Oh, look at the line. The line's so long. I wouldn't go over there. Look, look. And around up the Mwen pral anndan pito. M pral order, m pa konn sa m al pran deja. M pa t gentan montre nou lè yo rele m nan, m pa t ka, m pa t gentan pran kamera m rekòde. Kounye a m fin pran manje a, m ap al lakay mwen la. And then, lè m rive nan parking nan, m ap kòmanse rekòde, m ka montre nou sa m achte, sa m ap manje, bagay sa yo. Amen la wè. We definitely doing it right. Ok, m rive kounye a, kounye a, m montre nou sa m anvan m al met nan bèk. So, I love this one. E se yon karamèl avèk kafe, avèk whipped cream. E yon ti krèm nan li. Wè. Pa konn si nou ka wè ti krèm nan. E karamèl, kafe. M renmen li. And then, mwen pran sa, hash brown. Ti hash brown. Nan bèk mwen, nan djòl mwen. Mezanmi, lòt semèn nan diet, mezanmi. Pa ka manje bagay sa. And sa se yon egg biscuit. M renmen, I don't, m pa renmen sosis lan. So, egg, m achte egg biscuit. So, ann ale, m pral manje kounye a, m manje avè m. Poukwa? Poukwa? Ok, m gen kamera nan men m. So, m pa ka use tou le de men m. Delicioso. That's Spanish, no? Li bon anpil. Mwen jan m ap di nou. Alright. Kisa nou vle pale menm? Alright, m ap pale. M ap ban nou ti bagay m pa renmen moun fè m pandan m ap manje a. M pa renmen manje pou m ap pale non. Mamma mia. Kounye a, lè mari w sot travay, baby, kisa w manje? Yon ti ze, cheri. Ay, konnen m nan dayèt. Ay, konnen m ap try mwen ti yon ti pwa. So, anyway, la gade, mari. Tout videyo m mete nan YouTube, m toujou mete, montre mari m, mari poste. Videyo sa m montre l, èske w wè videyo sa bon, bay sa. Ay, lè w marye, se ou pa ou sèl. Ou toujou mete mari w okouran nan tout sa w ap fè, pou w pa tande yon moun te vin rele, oh, apa m tande, apa m wè pou n ap fè moun, ou konnen moun, ou konnen moun. Se pa sèl Ayisyen an non, bon Ayisyen an pi mal. Yo fè kòmsi yo avè w, yo pa avè w vre. Se pou sa m toujou mete mari m okouran nan tout bagay. My heart is saying no, no. Pou espesyalis yo, pou medsen. 4.5. FieldBeach.com para detalles. Comprar casa debería ser. Y no. Tranquilo. En Rocket Mortgage by Quicken Loans te entendemos y te ayudamos. Con nuestro rate. Oh, bagay la bon. Professional insulation. Baladilla inflable. WC. Honda now. M ta try ban nou ti mizik pandan m t ap manje. Pou nou pa twò bored. Bon, mizik lan too much. Anyway, m vle pale de nou, mwen menm. Kisa m pa renmen moun fè m. M ap fè li videyo sa de, paske l ap twò long. M ap koupe l. M ap fè li de pati, ok? So, sa e premye pati an..